Black? Ki vye granmoun sa a? iPad wi. Mesye buzz la wi. Sa k fè m vin la, se paske kè m ap sote anpil wi. M tande w bay 1000 dola yo pibliye videyo kanmenm. Konsa mwen kè m ap sote la tou wi. M ba Lanmò 100 jou plis se pase 100 000 dola wi pou l pa lage nèg mwen nan lari. Paske djòb mwen an nan men misye toujou, djonk krèy mwen an. M pa konn sa pou m fè non paske lajan m nan men misye li pa vle ban m djòb. Ah! Mesye, vye machann buzz. Pito w te pibliye w 100 000 fwa wi. Vye bagay, chen. Mesye iPad ki devan w la, kounye a w ap joure chyen an, se ou k chyèn. Ah! Ah mesye, m gentan konnen Ayisyen se ti sousou yo ye, yo pap janm pibliye w, paske se milat ou ye. Si t on ti Ayisyèn yo te gen videyo sa nan men yo la, m konnen tout rezo a yo te gentan wè nid. Gade dat nid ou sou on jump, sou on laytòp. Yo pa janm pibliye l. Kounye a se mwen menm, wè yo gentan lage n tout kote. E m gen plizyè epizòd, y ap lage l pa de, pa twa. M gen lòt videyo m gen nan lari toujou yo poko lage l. Y ap tann m pran elan pou yo lage yo. Kòm se blan, se milat. Wa yo pa fò, hein? Exact le garçon!